Sa fè nou plezi pou nou jwenn gwoup sa a. E nou pran plezi tou pou nou salye aktyèlman Roja, se Roja Bleu en Action, ki ap fè yon travay de mobilizasyon pou yo fè yon maraton la, de fason pou yo jwenn 10 000 dola pou kapab kontinye wout, kontinye wout Roja Bleu an. E nou kontinye, n ap salye Sobaran Mouvman, ki se youn nan aktyèlman inisyatè mouvman sa a. E m te ka di, se youn nan gwoup, premye gwoup ki te kapab mobilize dyaspora a nan Dumont, kote ke nou te kapab amelyore wout Sobaran Mouvman. Enben, nou salye aktyèlman, m te ka di jèn AGES 9 yo, se de ke se òganizasyon k ap travay, k ap fè agwo transfòmasyon nan kolektivite Dumont. Nou salye Solidarite Moun Lakay, nou salye aktyèlman tout sitwayen ki sòti, kèlkeswa kote sòti Makabe, ONDP, m pa ka salye, m pa ka bliye tout moun k ap travay aktyèlman nan òganizasyon gwoup WhatsApp ki pou mobilize dyaspora a yon fason pou l kab mobilize lakay li, e nou pa ka bliye yo. E n ap fouye, n ap pwofite sikonstans sa a pou nou salye yo, ou menm fanm kòm gason, nou salye ou paske nou di ke lakay bezwen nou. Nou menm ki nan dyaspora, qu'on le veuille ou non, nou santi n kon yon obligasyon moral pou nou fè lakay nou bèl, non sèlman pou nou fè devlopman lakay nou, men pou nou pote kontribisyon nou ak fanmi nou ki lakay. Jounen jodi a, nou di ke emisyon an se yon emisyon espesyal ke li ye, paske lòdinè ke nou di antre nou se yon emisyon, bi li se yon a karaktè edikatif, pou nou sansibilize dyaspora yon mannyè pou l kapab pote kole avèk moun lakay, yon fason pwoblèm ki vin rive pou kapab eseye boujonnen lespwa pou fanmi yo. Nou konnen ke sitiyasyon an vrèman difisil. Ou menm k ap koute radyo sa a, ou ta renmen kontribye, ou ta renmen patisipe, oubyen ou ta renmen aji, oubyen pote yon ti kontribisyon ti manm de radyo pou radyo sa a, nou di ke ou kapab eseye rele nou sou WhatsApp. Depi ou fè radiodumontinter.com, enben ou ap toujou kapab kominike avèk nou, ou dimwens ke ou New York oubyen ke ou Miami, whatever kote ou ye a, ou kab toujou kominike avèk radyo a. Enben nou di ke non pa mwen se Jean Marie Mondésir, se yon gran plezi pou mwen menm pou mwen ansanm avèk ou, paske nou di ke radyo sa a li disponib pou tout kominote, e nou di trè byento ke n ap gon antrevi avèk prezidan Fondasyon Louis Guénard, enben nou di se yon òganizasyon kote nou menm nou pote kontribisyon nou ba nou piyon, kote ke fondasyon sa a l ap fè anpil pwogrè, e li fèk anonse mwen ke l di m ke gen yon bal l ap òganize aktyèlman, m te kapab di lan Florid, se l ap ban m enfòmasyon yo, se Klass. Enben raple w menm ki lan Miami nan jounen jodi a ke ranje kò w pou al danse Klass, ou menm ki fanatik Klass, paske fondasyon Louise Renard, se yon fondasyon mwen menm ki vin rive ke nou bay ekspètiz jiridik nou ladan li, e nou aji kòm konseye an devlopman e k ap travay lan zòn Piyon. Piyon se lan zòn ou jwenn lan nò peyi a. Nou bay kontribisyon nou tou avèk anpil òganizasyon ki lan Jeremi, ki Jakmèl, e anpil aktyèlman m te ka di òganizasyon ke nou bay lan dyaspora paske nou kwè nan filozofi sa a, nou di dyaspora dwe mobilize, paske nou di pa lan peyi Ayiti pa gen leta. Leta nou pa ka konte sou li paske nou remake ke nou toujou di ke nou genyen 10 depatman, 10 depatman, 145 komin, 570 seksyon kominal, nou di leta pa gen mwayen pou l fè devlopman. Jounen jodi a nou di non sèlman leta pa gen mwayen, men nou remake tou tout pouvwa a toujou konsantre nan kapital la. Ebyen, m ta ka di moun ki pòv yo, moun ki pòv nan milye riral yo pa janm sonje avèk yo. Nou di se sèl mwayen nou menm nou kapab pote kontribisyon pa nou, nou di ke se dyaspora pou nou mobilize. Dyaspora paske nou gen enterè pou lakay nou chanje. Nou gen enterè paske nou di ke ONG yo, òganizasyon entènasyonal de, òganizasyon nasyon entènasyonal de devlopman yo, yo pa gen okenn enterè pou chanje lakay nou, paske nou menm ke se nou menm pitit peyizan an, nou menm ki leve lan milye peyizan an, nou kite lakay nou lontan, nou di ke fò n chanje lavi. Paske nou di ke kote kòd lonbrik nou te chita a, fòk nou rive chanje lavi. Et moi, je dis toujours dans mes actions, je dis la mise en place d'une structure organisationnelle ou une entité juridique regroupant toutes les localités, je dirais bien, toutes les collectivités territoriales, s'avère une nécessité pour le développement de notre collectivité. Nou di kèlkeswa aktyèlman ke ou sòti Debouchèt, ke ou sòti aktyèlman Makabe, ke ou sòti aktyèlman Miralouka Dumont, nou di ke fòk gen yon òganizasyon ki gen yon lejitimite jiridik, kote ke pou nou kapab anvizaje devlopman lan kominote nou. Paske fòk nou angaje sitwayen yo, e nou pa janm sispann di li, fòk nou angaje sitwayen yo, paske nou pa kab di nou menm lan dyaspora ki ap viv lontan, ke moun yo ap viv yon reyalite lakay yo, e jounen jodi a nou di nou pa panse avèk yo. Nou di ke non sèlman fò nou konsyantizè yo, fò yo patisipe an devlopman tou. Nou di fò yo patisipe an devlopman, fò yo kapab eseye patisipe nan elaborasyon pwojè devlopman yo, fò yo konsevwa devlopman epi fò yo kapab reyalize pwojè yo pou yo kapab amelyore kondisyon de vi yo. Nou di ke nou sòti nan milye peyizan an, travay zansèt nou, paran nou te konn fè, se travay latè. E nou di jounen jodi a, nou remake ke peyizan jèn yo k ap relve pa asire relèv, e anpil jèn pa vle travay latè, e yo pa gen metye nan men yo, se kale pitit e kreye mizè. Nou di ke li enpòtan pou nou, pou nou kapab mobilize jèn sa yo, pou nou ba yo metye. Nou di enpòtan pou nou, pwoblèm ki vini veke, pou nou kapab eseye travay avèk fanmi ki pòv yo. Pou nou di yo, tande, men pa abandone latè, paske nou di latè se li ki fòs nou. Ou menm ki konn fè elvaj, nou di konsa ke pa abandone elvaj, paske nou di se elvaj la ki fòs nou. Paske nou di ekonomi peyi Dayiti, li baze sou agrikilti, men jounen jodi a, nou remake depi kèlke tan ke peyi Dayiti, vant li depann de Repiblik Dominikèn. E nou menm nou di ke li enpòtan pou nou konsyantize pèp la, pou nou di, si nou pa kapab konte sou latè pou nou kapab nouri tèt nou, m di nou peyi Dayiti ap fini. Men m di konsa ke, ekoute, dyaspora n ap mobilize pou nou pote kontribisyon pa nou, n ap travay ansanm, n ap kolabore pou nou fè de pwojè. Men nou di ke li enpòtan pou peyizan yo kapab sansibilize sou reyalite yo. Paske ou pa kapab di m, tande m byen, otrefwa, se manyòk, se patat, se pitimi, se mayi, se zaboka, se veritab nou konn abitye manje. Jounen jodi a, pou tout moun ap manje, se espageti ou vle manje. Se diri n vle manje. Èske lakay nou pwodui diri? Èske lakay nou pwodui espageti? Mwen kwè ke li enpòtan, fò nou kontribye nan edikasyon pèp la. Fò nou kontribye nan sansibilizasyon pèp la, paske nou di ke jounen jodi a, kondisyon ekonomik yo vrèman difisil, li enpòtan pou nou konsyantize pèp la. E nou menm, se travay sa ke n ap fè. N ap fè natirèlman tout kominote yo, paske nou menm nou di ke si nou pale de Djoumou, paske nou wè ke gen yon mobilizasyon ki fèt nan Djoumoun aktyèlman la, nou wè ke lane dènyè ke gen yon mobilizasyon ki fèt kote ke nou genyen Jean Wilfried Jean Claude, nou genyen Jean Claudy Conseillant, nou genyen Jacques Voltaire, nèg sa yo moute yon gwoup WhatsApp ki pèmèt dyaspora a mobilize pou l kapab kase dan wòch Manso Barry. Ou menm k ap koute m la, ou menm ki sòti Debouchèt, ki sòti aktyèlman Makabe, ki sòti aktyèlman nan Dimon oubyen Wòch Jabwen, nan tout kote anviwonnan yo, nou te konn ki sa k rele Manso Barry. Enben nou di avèk mobilizasyon sitwayèn, kote ke mesye m ta ka di w Sobary an mouvman, yo kreye yon presedan, yo kreye yon estrateji mobilizatris kote ke yo kapab regwoupe tout dyaspora a, kèlkeswa kote yo ye, yo rasanble, jounen jodi a ke yo rive, m te kapab di, prèske yon kilomèt, yo kase dan mòn Bari, mòn Sobary, paske nou di ke mòn sa a, li te difisil pou yon moun te kapab pase li, menm avèk yon bèt. Paske nou di ke elèv lekòl ki t abitye frekante kal lekòl Fò Sali, yo kapab di w ki mizè yo te konn frekante nan kesyon mòn sa a. Men nou di ke avèk mobilizasyon sitwayèn, san èd Leta, san kontribisyon Leta, kote ke nou mobilize tout dyaspora a, ke nou rive aktyèlman, m te kapab di, reyini 35 mil dola pou nou kapab kase dan mòn nan. E nou di ke youn nan aspè ki pi enpòtan, ke se resous lokal yo. Se resous lokal yo nou mobilize, de fason aske pwoblèm ki rive, yo bay savwafè yo, yo pote kontribisyon pa yo tou. Nou di ke nou menm, li enpòtan pou dyaspora a, dyaspora a li mobilize de fason pou l kapab kontribye nan devlopman lakay li, men pa kont, devlopman an dwe fèt aktyèlman avèk resous lokal yo. Paske nou di ke li enpòtan ke jèn ki fòme, ki pitit peyizan, ki fòme, ki genyen, paske nan kominote lakay nou, nou gen enjenyè, nou gen enjenyè, nou gen agwonòm, nou gen avoka, nou genyen tout espesyalis ki genyen yo. Li enpòtan pou nou idantifye resous nou yo, e se nan sans sa pwoblèm ki rive, nou kapab mete resous sa yo a la dispozisyon devlopman kominote a. Nou ap raple w w ap koute aktyèlman Jean Marie Mondésir ki ap anime emisyon Entre nous. Entre nous, nou di ke se yon emisyon a karaktè edikatif, kiltirèl, ki la pou sansibilize sitwayen yo, pou nou kapab pote kole avèk lòt yo, paske nou di ke pa ka gen devlopman si pa gen patisipasyon sitwayèn. Nou di ke nou pa vle fè yon devlopman paske nou menm n ap viv nan dyaspora, nou wè kòmsi kote gen pwogrè, nou wè gen limyè, nou wè gen dlo, gen se kòmsa, men nou di ke li enpòtan ke pou nou kapab kontribye nan devlopman lakay nou, kote ke nou kapab eseye chanje vizaj. Paske nou di ke pou nou fè devlopman, fòk nou kapab mobilize sitwayen yo, pou nou kapab konsyantize yo sou anviwònman yo, pou nou kapab pèmèt aktyèlman sitwayen yo, nou kapab di pwoteje anviwònman yo, epi pwomouvwa ekselans nan edikasyon yo. Epi, dayè, nou di, fòk nou ankouraje, m te kapab di pwodiksyon agrikòl la, fòk nou ankouraje, fòk nou ankouraje, ti m te ka di atizana a, paske nou di ke jenn fi k ap kale pitit yo, yo pa gen okenn èd. Paske nou di, èske nou vle kreye mizè? Nou di, pou n pa kreye mizè, pou n fè devlopman, fòk nou teni kont de pwoblèm ki genyen o nivo lokal. Paske nou konnen ke kominote nou ap travèse anpil pwoblèm. Jèn ap kale pitit, pa genyen dlo, pa genyen wout. Men jounen jodi a, nou kapab eseye sansibilize, gen anpil moun ki ap sansibilize pou yo fè wout. Nou ka konprann sa, wi. Wout se yon faktè de devlopman, men nou di èske nou santi, nou pa santi kominote a mobilize? Nou kapab di aktyèlman yon gwo kout chapo pou moun Wòch Jabwen. Nou konnen ke moun Wòch Jabwen ap sansibilize jounen jodi a pou fè yon maraton. E nou kwè ke aktyèlman yo bezwen prè de 10 000 dola. Mwen kwè ke se a 6 zè a la yo fèmen maraton an. Kote ke yo reyalize ke yo te dèyè, bon, mobilize 10 000 dola. E tout moun, yon patisipasyon aktyèlman de 100 dola. Ke tout moun an mobilize de fason pou pote kontribisyon yo, paske genyen mòn Lamontay, mòn Lamontay pou rive, m ta ka di w Wòch Jabwen, e se dan mòn sa a, e òganizasyon, m te ka di, gwoup WhatsApp Wòch Jabwen an. E fòk nou di tou, menm si gen yon gwoup WhatsApp ki pèmèt ou ap mobilize tout moun, rele tout moun, mobilize tout moun pou bay kontribisyon yo, men sa ki enpòtan, ke nou genyen, se yon òganizasyon ki rele Asosyasyon aktyèlman Wòch Jabwen an Aksyon, se li menm ki mobilize resous lokal yo, se li menm pwoblèm ki vin rive, ki la pou kanalize aktyèlman devlopman lakay yo. E nou menm nou di bravo, bravo pou tout moun nan aktyèlman Wòch Jabwen, paske nou konnen ke Wòch Jabwen se yon kote ki solidè, men nou di ke youn nan bagay ki fè nou plis plezi jodi a la, nou pa sèlman Wòch Jabwen, nou genyen non sèlman m te kapab di moun Sipyon k ap mobilize pou yo fè wout lakay yo, nou gen moun Jera k ap mobilize pou fè wout lakay yo, e san konte aktyèlman m te kab di travay ki kòmanse fèt, paske nou di ke gon mobilizasyon k ap fèt la jounen jodi a, kote ke pou gen pou kapab nou avèk lèd enjenyè Sima ki se youn nan kad lokal nan kominote lakay, enben misye sansibilize de fason aske pwoblèm ki vin rive pou yo kapab, m te kapab di w, chanje figi wout sa a. Anpil moun ki konn al nan wout Wòch Jabwen nou di ke wout Lamontay la se yon wout ki difisil pou yo, menm jan m te kapab di wout Sobari te konn difisil, enben nou di ke jounen jodi a li enpòtan pou nou pale de sa, paske nou di ke moun sa ap mobilize, men menm kote n ap mobilize a tou, nou menm nou p ap bliye tou, m te ka di òganizasyon peyizan Debouchèt ki ap mobilize, paske yo aprann mwen non sèlman ke genyen wout Kabon Lannen an ki pase men sou li, gen wout Karicha yo pase men sou li pou al sòti aktyèlman nan Anplen an. Men yo pale m tou aktyèlman de wout Kamityèz la. Sa vle di ke genyen vwa de penetrasyon, gen anpil wout, yo amelyore aktyèlman, m ta ka di wout pou al Balis. Sa vle di ke nou di jounen jodi a ke nou wè gon mobilizasyon. Sa vle di ke men menm sa fè m kontan anpil paske se sa nou toujou preche. Nou preche, nou di ke jounen jodi a nou pa ka konte sou Leta, Leta pa egziste, e nou toujou konnen pwoblèm ki vini, Leta toujou kanpe aktyèlman nan kapital la, e jounen jodi a nou di nou pa gon kapital, nou pa gen Leta, nou pa gon gouvènman, paske nou konsyan ke se gang, se gang, se bandi, se moun aktyèlman k ap kidnape moun ki okipe kapital la. E nou di ke gang sa yo, otè gang sa yo, nou di ke se sektè prive a, se gouvènman e se lidè politik nou yo, depite, senatè, epi dirijan politik nou yo ki toujou itilize, m te ka di w, jèn dezavwe, jèn sa yo ki nan milye defavorize yo, e yo eksplwate soufrans yo, yo eksplwate mizè yo, yo ba yo zam nan men yo, enben jounen jodi a, ke sitiyasyon an dejenere, e pa gen espwa, moun ap pèd, y ap kidnape moun o jou le jou, y ap eseye mete fanmi moun, fanmi yo, m te kapab di, y ap apovri fanmi yo. E jounen jodi a nou di ke sitiyasyon an vrèman difisil, e nan sans sa a, nou di ke li enpòtan, li enpòtan pou nou pale aktyèlman de zòn lakay k ap pran devlopman, e nou di ke sa nou t ap pwone lan asosyasyon pou devlopman de Dumont depi 91, kote ke nou di ke se kominote a ki pou mobilize de fason pou fè devlopman lakay li, e se sa nou rive wè. Nou wè ke mobilize, non sèlman, m te ka di, Kay Dumont mobilize, nou gade ke non sèlman Sipyon mobilize, nou gade Wòch Jabwen mobilize, e nou gade jounen jodi a, nou di Debouchèt, Debouchèt mobilize, paske nou di se du jamais vu, e nou di ke li enpòtan pou nou pale sou sa. Mwen kwè ke gen enjenyè de son mwen k ap fè m yon sinyal la a, pou m ka pran yon poz. Mwen di ke li enpòtan ke nou raple w ke w ap koute Antre Nou, Antre Nou nan se yon edisyon espesyal jounen jodi a, paske nou di ke nou genyen, n aprann, se Fondasyon Margaret ki òganize yon gwo atelye kote prè de 100 moun patisipe, jèn patisipe, paske nou di w ke Fondasyon Margaret, aktyèlman m te ka di w Fondasyon Margaret la, li la pou l kapab eseye fasilite devlopman psikososyal jèn nan kolektivite Dumont. Se pa sèlman nan kolektivite Dumont, paske fondasyon sa a, li vle travay pou tout kòt Sidwès la, pou l travay, e trè byento li genyen pou l lanse fondasyon an nan Lèziwa, e nou di ke yon kout chapo pou Margaret, paske nou di ke prè de 100 jèn, e nou di ke se te Lesèn Zamò, se te Lesèn Zamò ki te pote kontribisyon li, e nou kwè ke. fondasyon an, l ap dakò tout jèn ki vle aprann nan tchouman yon pwofesyon, tout jèn ki aprann yon aktivite ki ka pèmèt li jwenn lajan pou l kapab eseye degaje li, nou di ke se li enpòtan pou nou. Paske nou di ke devlopman, nou pa kapab anvizaje devlopman san ke nou pa kapab eseye teni kont de pwoblèm lakay yo. Paske nou di jèn yo, fò nou ba yon metye nan men yo, de fason aske pou kab ganye vi yo onèteman, onorableman, san ke pwoblèm vini yo pa al fè zenglendo, san ke yo pa al eseye aktyèlman de la doktrin ke kidnaping, paske nou di ke li enpòtan pou n ankouraje peyizan an plante latè, nou li enpòtan pou n ankouraje jèn yo pa neglije latè, nou di ke li enpòtan pou nou kwè jèn yo kwè nan edikasyon, paske nou se sèl mwayen nou kapab chanje vi yo. N ap pran yon poz e n ap retounen toutswit. Gade lekout. Nou remake ke fò nou di ke nou di gon mobilizasyon k ap fèt la, kote ke nou genyen WOJA, WOJA se se asosyasyon Roche Jaboué en Action, kote ke reyini an plizyè sitwayen sou le plan lokal, kote nou konnen ke zòn sa a ki sitiye nan Dumont, kote ke nou genyen anpil moun nan dyaspora a, se yon kote ke Dumont ki genyen yon dyaspora ki trè fòt, ki trè, paske lè gen travay pou lèm ki nive, nou wè moun lokal yo, yo enplike. Gon travay, òganizasyon fè yon travay de baz, yon sansibilizasyon, ke nou di ke genyen yon prè de 304, 340 mèt de wout ke yo konte betone, e nou panse ke li enpòtan, nou toujou di ke nou menm, si pou gen devlopman, fòk gen yon estrikti òganizasyonèl oubyen yon antite jiridik ki regwoupe tout lokalite nan kolektivite yo pou devlopman sa a kapab fèt nan devlopman. Paske nou di ke se vre gen plizyè gwoup WhatsApp, plizyè gwoup WhatsApp sa yo, nou pa kapab fè l de manyè sekè, men fòk gen òganizasyon ki regwoupe tout lokalite yo, de fason aske si gen yon pwojè k ap fèt, pou pwojè a kapab reflete non sèlman deziderata tout moun nan popilasyon an, men pou tout kominote yo kapab jwenn tou. Nou di ke antite jiridik sa a, li dwe anvizaje, paske nou di ke ou menm, pa sitwayen ki rezidan nan lokalite a, ke ou nan Dumont oubyen nan Makabe ou nan Debouchèt, nou di ke òganizasyon sa a, antite jiridik sa a, li dwe non sèlman li dwe travay pou l elabore, pou konsevwa, reyalize pwojè sa a, pou l amelyore kondisyon vi abitan k ap viv nan milye a. Nou di ke nou dwe raple nou ke kominote aktyèlman, m te ka di lokalite, ke kominote lakay yo, kominote peyizàn yo, e nou di fò souvan, jisteman, se yo toujou a vokasyon agrikòl, sètadi ke se pwodiksyon agrikòl la ki se fòs aktyèlman, m te ka di ekonomi peyizan yo. Nou sonje se travay latè, se fè elvaj, se fè elvaj, atizana, lapèch, kote ki gen lapèch, se sa ki grann fòs peyizan an. Nou di ke li enpòtan pou nou anvizaje yon estrikti, paske san nou pa gen yon estrikti òganizasyonèl ki anrejistre kote ki rekonèt, e nou di ke nou kapab eseye fè de pwojè non sèlman pou nou kapab mande ONG yo, se òganizasyon entènasyonal yo ki ap travay nan kesyon devlopman, nou di ke lè nou fè yon estrikti ki fè demach pou gon pwojè, kèlkeswa pwojè ki genyen an, nou di ke lè sa a li kapab amelyore aktyèlman aktivite sosyo-ekonomik e kiltirèl nan kominote kote n ap viv la. Nou di pou nou pale ke nou di ke nou raple nou ke se jounen jodi a nou konstate yon mobilizasyon. Mobilizasyon sa a nou menm nou kapab di jenèz mobilizasyon sa a nan Dumont, nou di se Fò Sali, se awè, se Dumont an mouvman. Se pa Dumont an mouvman, se Sobary an mouvman. Kote ke nou genyen Guerlin, nou genyen Guerlin Samedi, nou genyen Jean Claudy Conseillant, nou fè plizyè emisyon sou sa avèk mesye sa yo. Nou gen Jean Wilfried, nou gen pastè Walnes Zamor, tout yon seri de moun ki mobilize de fason ke pou kapab reyalize mòn Sobary. Nou di aprè Mòn Sobari, kote ke gen anpil moun k ap mobilize pou n kapab Plèn Michèl. Plèn Michèl, se zòn kote n te ka di w ka fè yon plè a, kote ke gon dlo, lè dlo sa sòti aktyèlman, m te kapab di lan Fab, li desann nan plen a, toujou gen yon labou, gen anpil moun k ap pale de gravye pou met ladan li, men toutotan gen gravye, men pwoblèm lan toujou egziste. E men nou toujou konseye ke pou dlo sa a pa rantre nan plenn Kalimon, li enpòtan ke fò genyen yon mur de soutènman ki pou retni dlo a oubyen ki kanalize dlo a nan zòn nan Fab yo. E toutotan ke sa pa rive fèt, pwoblèm sa ap toujou poze. E nou di ke se pa lè yon bouldozè pase yon kote ke nou pral eseye pou gravye, sa pa poze solisyon an. Li enpòtan pou n genyen yon bagay ki pou aplani tè la, pou plati tè a, bon kreyòl, pou plati tè a, de fason ke pou kapab, lè gen lapli tonbe, pou pa gen labou. Men nou di ke li enpòtan ke se vre nou an fè wout, wout la li pèmèt, nou te kapab di, se yon mwayen de devlopman, ke mwen byen kontan ke pa genyen afwontman, kote ke peyizan yo kontribye de fason aske pwoblèm ki vin rive, ke gen wout k ap pèse. E lè m aprann ke gen wout ki sòti Kabityèz pou rive nan rivyè Katant, sa fè m plezi anpil. Lè m aprann ke gen wout ki sòti aktyèlman, m te kapab di w Karicha pou l pase aktyèlman, sa fè m plezi anpil, sitou pou zòn Mòde Bouchèt. E m konnen gen anpil bèl kay k ap fèt. Ou menm k ap tande m la sou òganizasyon OPD, Òganizasyon Peyizan de Bouchèt, nou di ke se yon gran plezi pou nou, pou nou tande nouvèl sa yo. Nou di ke nou menm nou se yon ajan de devlopman e nou kwè ke li enpòtan, depi kote k ap fè devlopman, nou menm fò nou la, fò nou pale de sa, paske nou di ke mikwo nou, radyo a, se radyo pou tout peyizan ki vle travay nan tèt kole, yon fason pou nou chanje, pou nou boujonnen lespwa pou lòt yo. Paske nou di ke nou pa ka konte sou Leta. Leta pa egziste. Leta pa egziste e se popilasyon an, se dyaspora a ki pou kontribye. Paske nou di ke fòs ekonomi peyi Dayiti, ebyen nou di ke fòs entelektyèl, fòs ekonomik lan, se dyaspora a. Paske jounen jodi a, nou di ke peyi a tèlman gen degou, aktè politik yo tèlman ban nou degou nan peyi a, e tout jèn ki genyen, ki vin fè inivèsite yo, kote ke yo pa jwenn okenn, yo pa espere okenn demen, demen lavni ak yo, moun sa yo ap chache yon mwayen pou yo kapab jete kò yo, swa yo nan dyaspora pa sikonstans, se pa pa chwa, paske moun nan li etidye, paske al nan peyi etranje se pa yon bagay ki fasil, sitou, men pou moun nan sove vi li, pou moun nan kapab eseye, m te kapab di, amelyore kondisyon lavi li, li oblije jete kò li, de fason nan peyi etranje, pou li kapab chache jwe lavi. Enben, jounen jodi a, nou di jèn diplome nou, paske nou di ke yon leta, yon leta k ap fòme jèn kad nan inivèsite, yo pa janm chache aktyèlman entegre yo, jounen jodi a, yon jèn fi, fò l oblije ranpe, yon jèn gason ki diplome, fò l oblije ranpe pou l kapab jwenn yon djòb oubyen si l pa fè tyoul yon lidè politik, si l pa pral touye moun oubyen jete bonm tiye lòt pou yon lidè politik, li espere pa genyen yon djòb. E nou menm li enpòtan tou, nou di n ap kritike modèl edikasyon an, nou di ke nou gon edikasyon pwoblèm ki vin rive ki fè nou depann de Leta. Paske jounen jodi a nou di ke li enpòtan ke nan kominote lakay nou, fòk nou sansibilize aktyèlman nou travay avèk edikatè yo, de manyè aske pou nou kapab mete yon lekòl pwofesyonèl nan lekòl piblik yo. Paske nou menm nou di avèk Fondasyon Magarèt, nou vle travay avèk lekòl piblik nan kolektivite Dumont, paske nou kapab di lekòl Dumont, nan kolektivite Dumont nou gen 3 lekòl, nou gen lekòl Makabe, nou gen lekòl Dumont, nou gen lekòl Wòch Jabrè, enben 3 lokalite sa yo, li enpòtan pou nou travay avèk direktè yo, de fason aske Dumont nou kapab eseye mete, nou kapab di kèlke sèvis, kèlke kou pou jèn sa yo aprann yon metye. Nou kapab aprann kouti, kouti an bwodri, atizana, an tout yon seri de konsa sa yo. Sa vle di ke nou di ke li enpòtan, fòk nou angaje nou, fòk nou bay jèn sa yo metye nan men yo. E si n pa vle pèdi jèn sa yo, paske nou di ke tèlman gen dezespwa, tèlman m te ka di gen mizè anndan kominote sa a, malgre ke nou wè bèl kay ap konstwi, men mizè a rete la. Paske kondisyon lavi yo vin difisil, kote ke jèn pa vle plante, pa vle plante pou yo rekòlte, kote ke pa genyen ki vle fè elvaj. Jounen jodi a nou menm nou di ke se vre fò gen devlopman, men mwayen nan, men nou pa kapab bliye nou menm ki fèt nan milye peyizan an, ke se pwodiksyon agrikòl la, se agrikilti la ki te fè edikasyon nou, se agrikilti la ki fè natirèlman nou moun. E jounen jodi a nou panse ke valè ki te genyen lontan yo, valè kote ke nou te kapab di w antrèd kominotè, nou genyen espri dekip, nou genyen gwoupman kominotè, nou te genyen, nou genyen tout yon seri de valè kòmsi solidarite, fratènite, paske m raple m ke lakay mwen, lè peyizan lakay mwen, lè moun lakay mwen, m te ka di w konstwi oubyen fè yon rekòlt, swa li se pitimi oubyen mayi oubyen yon bèt, enben nou tout, tout lòt moun nan kominote a jwenn yon mòso. Men jounen jodi a, nou santi avèk mizè a, avèk, aktyèlman, m te ka di, kondisyon lavi a ki vrèman difisil nan milye peyizan an, enben nou di ke nou gen enpresyon ke se chacun pour soi que Dieu pour tous. Sa a vin pa reponn a valè nou. Paske bagay la yo rèd. Nou vin jwenn aktyèlman, m te ka di, yon seri de moun ki pa gen metye, k ap eseye kale pitit, k ap kale pitit, e vin jwenn kondisyon yo tèlman difisil, e sa vle di ke, w ap jwenn yon jèn fi, depi ti tete l kòmanse parèt, se yon pitit, se de pitit, twa pitit, epi pa gen lavi. Pa gen lavi, e pa gen lavi ki kapab amelyore kondisyon li. E nou menm, nou di ke, nan Fondasyon, se sa fè ke nou menm, nou ap sipòte Fondasyon Margaret, ki la, ki vle travay non sèlman pou ankouraje jèn yo al lekòl, men pou nou kapab eseye, jèn fi mè yo, jèn fi ki pa gen metye nan men, ki kite lekòl la, m te ka di nan ti klas yo, nou vle akonpaye yo, non sèlman pou nou aprann yo metye, men pou nou kapab ede fanmi sa a, pou l kapab eseye, m te kapab di jèn ki pral lekòl la, pou nou aprann li, pou aprann li kwè nan anviwònman l, pou nou aprann li pou lè m ki rive kwè nan edikasyon, paske nou di ke si nou ankadre jèn nou yo, n ap kapab pwoteje anviwònman nou, n ap kapab, m te ka di w, jwenn plis patisipasyon sitwayen yo, e n ap travay, n ap eseye, m te ka di w, ankouraje pwodiksyon agrikòl la, epi anplis tou, n ap rive, m te kapab di, pwomouvwa antreprenarya lokal ki pou kapab pèmèt kreye richès. E nou di si nou pa rive fè sa, e nou di ke dyaspora a nou konsyan ke gen responsabilite. Nou gen responsabilite paran nou. Nou gen responsabilite fanmi nou. Men, sepandan, nou di, si nou mete men ansanm, nou ka chanje lavi. Si nou mete men ansanm, nou ka boujonnen lespwa pou lòt yo. Nou di nou gen obligasyon moral. Nou gen yon obligasyon moral paske pwoblèm ki vin rive jounen jodi a, nou pa kapab rete pou n di konsa ke pou fè wout se zafè Leta, pou gen yon lekòl se zafè Leta, pou gen limyè se zafè Leta, pou gen dlo kote se zafè Leta. Nou jounen jodi a nou konsyan ke depi 1804, Leta santral la pa janm panse a milye peyizan. Vin jwenn kontèks sosyo-ekonomik lan, kote ke aktyèlman nou di ke depi 2020, konstitisyon peyi a, li pa an vigè, kote ke pa genyen paleman, pa genyen egzekitif, kote ke ni prezidan, ni premye minis, paske sa ki la a, se li ilejitim, pa gen okenn moun ki ba l pouvwa. Li konsidere tèt li alafwa kòm prezidan, kòm premye minis e minis tou. Li pa pran lòd okenn moun. Se yon nèg ki la k ap travay de fason m te ka di w l ap pran lòd nan men kominote entènasyonal. Sa vle di ke li pa fout e li pa mal de mizè moun. E nou aprann tou jodi a ke nou di blòk kote peyi a te bloke a pou te kapab eseye anpeche m te ka di w la, se yon aktivite gouvènman te fè pou l te ka bwote gaz la. Paske nou di ke nou konsyan ke gouvènman t ap sibvansyone gaz nan peyi a e sa koute dè milya. Men yo te pwomèt nou ke y ap ogmante gaz la. Se vre gaz la ogmante, men jounen jodi a ki pwogrè ki fèt? Pa gen okenn pwogrè. Okontrè nou aprann ke se plis m te ka di w gang y ap bay lajan pou kanaval fèt, yon peyi kote m te ka di w moun pa ka manje, moun pa ka manje, moun ap pèdi travay epi kidnapè fin anraje ap kidnape sitwayen. Enben nou di nou jwenn yon leta, yon swadizan leta ki ap bay gang lajan, ap òganize, ki dispoze prè de 100 milyon dola pou òganize kanaval, ba moun gouye. E sa fè nou lapèn lè n gade nou wè ke moun k ap bay gouyad nan kanaval nan yon kote ke lavi chè, kondisyon lavi yo difisil, kote ke nan pòt, nan kapital Pòtoprens, du nord au sud, de l'est à l'ouest, se bandi k ap dirije li. Gon pakèt bon moun ki nan gouvèneman an, ki swadizan minis, nou pa konn kisa y ap regle. Premye minis lan pa gen okenn otorite. Nou genyen prè de 289 pati politik ki egziste, yo youn pa vle chita omwen pou ta ka wè desten peyi a. Nou di ke pa gen lòt solisyon. Jounen jodi a, se nou menm ki dyaspora a. Nou menm dyaspora a, ki gen kòt lonbrik nou chita, ki koze, ki plante nan kominote riral yo. Se nou menm jounen jodi a pou nou rasanble fòs nou. E mwen byen kontan. E men mwen di ankò, se byen bon ke gen yon gwoup WhatsApp ki pou mobilize tout moun, paske gen yon seri de moun ke nou pa janm tande, gwoup WhatsApp la pèmèt nou tande vwa yo. Se byen. Men nou di ke yon gwoup WhatsApp pa yon òganizasyon. Paske nou di yon gwoup WhatsApp, li pèmèt nou tou senpleman, se di ke sansibilize, pran kontak avèk dyaspora, men gwoup WhatsApp la, li pa kapab, li pa ka konsidere kòm yon òganizasyon, paske nou di gwoup WhatsApp la, li menm, li pa kapab prezante de pwojè de fason aske pwoblèm ki rive pou nou ta kapab jwenn yon sipò entènasyonal, pou kapab yon ONG, yon òganizasyon de devlopman entènasyonal. Nou di ke li p ap ka posib, paske fòk gen yon estrikti jiridik ki egziste, yon antite jiridik ki egziste ki kapab elabore yon pwojè de fason aske pou lè yon pwojè ki reponn a bezwen kominote a, kote ke nou menm, nou menm nan dyaspora, nou kapab mobilize pou nou kapab eseye fonde depa yo, pou kapab eseye pou nou travay. Donk di ke pou gen devlopman nan kominote yo, fò gen yon òganizasyon, 1. Òganizasyon sa a, wòl pou l bay, fò l kapab sansibilize sitwayen yo sou le plan lokal. Paske nou di ke nou konsyan ke nou pa kapab kite lakay nou konsa, paske nou di lakay nou gen twòp resous. Nou gen twòp resous, se byen bon ke n ap mobilize, se byen bon n ap mobilize ke nou menm nou lanse yon apèl la, nou nan kad emisyon sa, bay tout moun ki nan òganizasyon peyizan de Debouchèt, paske se yon gra plezi pou nou lè nou tande, m te kapab di, kote ke moun Debouchèt yo, yo mobilize nan yon gwoup la, yo fè de wout, ke gen anpil pwojè, ke nou menm nou lanse yon mikwo nou bay kèlkeswa moun k ap tande emisyon sa jounen jodi a, nou di ke radyo a se pou li, emisyon sa se pou li. Sa vle di ke si nou jwenn yon dirijan nan òganizasyon sa, paske nou konnen ke genyen yon komite sou plas, m pa konnen komite sa si li nan dyaspora oubyen ki kote li ye, ki kote li ye, si se andeyò lakay oubyen si se nan dyaspora, nou di ke nou lanse yon apèl a manm komite sa pou l kominike avèk nou, paske nou ta renmen konnen ki objektif, ki misyon, ki pèspektiv ke nou genyen, paske nou di yon gwoup WhatsApp, se yon gwoup, li sèvi de yon outi de mobilizasyon sitwayèn, kote ke pou nou mobilize sitwayen yo, yon fason pou kapab pote kole avèk devlopman lakay yo, men nou di ke yon gwoup WhatsApp pa yon òganizasyon ki anrejistre, ki kapab eseye pwopoze de pwojè avèk lè òganism ki egziste. E nou menm nou di ke nou bat yon gwo kout bravo pou moun Debouchèt ki mete yon estrikti sou plas. E nou di trè byento n ap genyen reprezantan òganizasyon sa yo ki pou pale nou aktyèlman de gade ki objektif yo, ki objektif yo, ki misyon yo, ki sa yo konte fè. E nan sans sa a, nou menm nou di ke se yon gran plezi pou nou. Nou salye, m te kapab di w fanmi Voltaire, nou salye aktyèlman tout kamarad nou yo k ap mobilize. Nou salye aktyèlman Jean nan vil osi, ki se youn nan prezidan Roja. Roja se Roja Bwen an aksyon, e se youn nan nèg kote ke nou remake, menm si n sou gwoup la, nou wè se yon nèg ki toujou mobilize pou lakay li, se yon nèg ki gen, ki jwi respè tout moun nan tchoumen lakay, e nou menm nou di ke yon kout, yon gwo bravo, e trè byento nou genyen pou nou resevwa l tou, paske se yon kesyon de disponibilite, kote ke pou misye pale nou de pwojè ke l gen lakay, e kisa l konte fè, paske nou di ke nou kwè ke gen anpil mobilizasyon k ap fèt. Ou menm k ap tande radyo a lajounen jodi a, ou menm ou ta renmen reyaji, paske nou di w ke ou kapab genyen, ou kapab konpoze nimewo sa a. Nou genyen nimewo, yon nimewo telefòn ke ou kapab rele. Nimewo sa a, ban m yon ti tan pou m kapab jwenn nimewo a pou nou. Nimewo a se, se 2 39, eskize mwen, 2 29, atan, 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 o la la. O la la, m gen yon ti pwoblèm la. M ap ban nou yon lòt ti moman. Mwen kwè ke li moman la pou m ta pran yon ti poz la. M pa konnen si metè an onn lan. E n ap salye aktyèlman, men misye sa a li rann posib gras a nou a enjenyè de son nou, Pucci. Pucci aktyèlman Tat, nou di ke se li ki, se li menm ki youn nan enjenyè radyo a, ki se youn nan mèt radyo a tou. Nou p ap bliye Pierre Richard Tat ki di nou ke l pa ka asiste aktyèlman, m te ka di w lan emisyon aswè a. E trè byento l ap la, paske nou di ke li, l ap kondwi la kounye a la pou li a patisipe. Nou di ou menm ki ta vle reyaji, ou kapab konpoze aktyèlman an Dumont Inter oubyen rele nan nimewo 1 929 461 12 62 pou w kapab eseye swa pataje oubyen reyaji, paske nou di ke ou kapab rele nan 929 461 12 62 pou kapab eseye plase mo pa w. Enben nou di ke ou kapab rele tou sou, kèlkeswa kote ou ye, ou kapab rele nan 617 391 75 38 oubyen ou ka al nan gwoup WhatsApp yo pou fè Radio Dumont Inter epi w ap jwenn nou gwoup la. Enben n ap pran poz e aprè n ap retounen toutswit. Ebyen nou ap pwofite aktyèlman nou salye tout moun ki branche sou emisyon an la. N ap salye tout moun ki sou gwoup Dumont Mouvman, Sobaran Mouvman, an solidarite moun lakay. N ap salye aktyèlman m te ka di w ou menm k ap koute nou Romero ki branche la pandan l ap travay an Oland. Nou di ke nou branche tout moun k ap koute aktyèlman Etazini. Nou pa bliye Mario Dupont ki branche, Maralon Nelson ki branche, tout staff aktyèlman m te kapab di dirijan òganizasyon peyizan de Bouchèt. Nou n ap salye Margaret Dumézil, n ap salye Andriz Joseph, n ap salye aktyèlman Pierre Fanel Joseph. Tout yon seri de sitwayen nan Debouchèt ki branche la jounen jodi a, nou salye yo. Nou salye aktyèlman, m te kapab di fanmi Vante, nou pale de Vanèt Vante, nou pale aktyèlman de Monèt Vante ki branche. Nou pap bliye Magarèt, manman baz, ki òganize yon kokennchenn aktivite jounen jodi a nan kad fondasyon li. Nou genyen prè de 100 moun, 100 jèn ki reyini jounen jodi a pou te swiv yon atelye sou fòmasyon atizanal. Paske nou menm nou di ke li enpòtan, li enpòtan nan kad nan devlopman kominote ke nou, Romero Sena, nou di ke trè byento n ap gen Romero Sena, n ap gen Romero Sena ki kòm ap envite nou, k ap envite nou nan kad emisyon Entre nous. E nou di ke disi lendi ou madi, n ap kenbe w poste. Nou gen Andriz, nou gen Andriz, nou gen Mariz tou. Nou gen tout moun sa yo ki branche, nou gen tout moun sa yo ki branche la. Nou salye, nou pa bliye Vèvè. Vèvè, m te kapab di Justin, Justin Vieux, Dieu, Presidan. Nou pa bliye aktyèlman, m te ka di w Inòl, nou pa bliye Roger Nelson. Tout moun sa yo ki branche aktyèlman nan Bò Sale. Nou pa bliye aktyèlman Bèlfò, nou pa bliye Jean Michel. Jean Michel Voltaire, nou pa bliye Wilson Dena, nou pa bliye aktyèlman, m te ka di w tout moun aktyèlman nan gwoup Wojay yo ki mobilize de fason ke pou kapab pote kontribisyon yo, pou yo kapab eseye gade pou èske yo te kapab fini avèk betonaj mòn Lamontay pou desann aktyèlman Wòch Abwè. Nou di ke nou menm nou solidè, nou solidè avèk mouvman sa a. Nou menm pèsonèlman, nou menm nou di ke n ap travay pou n ankouraje moun, E nou menm, nou pa bay kontribisyon nou pou n fè wè. Nou pa bay kontribisyon nou, nou pa bezwen, tande m byen, se lè gen yon maraton pou nou bay kontribisyon nou. Kontribisyon nou an nou menm, nou di l ap envizib. Ou menm k ap tande m la kounye a la, ou p ap wè Jean Marie k ap bay yon 100 dola, 200 dola pou m bay non l, paske m pa bezwen non l. E men mwen kwè ke li menm, e tout aktivite k ap fèt, dans la mesure où sa rantre nan kad filozofi Fondasyon Magarèt, nou menm nou la, n ap sipòte li. E nou di ke nan kèlkeswa mwayen ke n ap fè, n ap bay kontribisyon pa nou, kontribisyon pa nou an pa bezwen vizib, nou pa bezwen moun wè n kontribye. E sa ki gen kapasite pou l kapab wè kiyès moun k ap travay, se pa lè m bay 100 dola pou konnen m egziste, paske mwen menm, m ap travay depi 91 pou m fè devlopman lakay. Jounen jodi a, mwen kwè ke gen anpil moun, m pa dèyè kredi okenn moun, m pa dèyè atchòman pou okenn moun, men mwen di ke li enpòtan ke jounen jodi a, gen yon reyalite. Reyalite a, nou pa gen otorite, nou pa ka konte sou okenn lotorite, nou pa ka konte sou lidè politik k ap fè pwomès a chak fwa gen eleksyon. Jounen jodi a, nou di ke se moun ki sòti nan kolektivite teritoryal yo, se yo menm ki pou mobilize, ki pou kapab travay yon fason pou kapab pote kontribisyon yo nan devlopman lakay. Mwen di ke fòk nou sispann avèk mantalite kote ke se leta ki pou ban nou lekòl, se leta pou ban nou sant de sante, se leta pou ban nou wout, se leta pou ban nou, kòman m te ka di w, lekòl pwofesyonèl, se leta, men mwen di ke nou menm kòm sitwayen nou gen yon responsablite tou. Paske nou di ke depi 1804 nou pran endepandans nou, leta santral la pa janm panse avèk kolektivite teritoryal yo. Nou di leta santral se toujou k ap rantre nan kapital. Menm si nou genyen yon lwa 1996 ki pale de desantralizasyon ant kolektivite teritoryal yo avèk otonomi yo, men nou di ke sa pa janm rive fèt paske non sèlman leta toujou òganize pou l gen yon menmiz sou kolektivite teritoryal yo, lè m pale de kolektivite teritoryal, se depatman, komin, e seksyon kominal yo. Nou di ke genyen 10 depatman, jounen jodi a pwoblèm ki vin rive, okenn depatman pa otonòm. Nou ka konsyan ke prezidan, m te kapab di Jovenel Moïse, te vle travay pou kreye enfrastrikti nan depatman yo, pou l te kapab rann otonòm. Ebyen se byen domaj ke moun ki gen enterè yo elimine prezidan sa a. E jiskaprezan, nou di ke anpil bagay k ap fèt, nou poko janm ka konnen aktyèlman kiyès ki te otè sa, ki te otè aktyèlman krim odyè sa. E nou menm nou di ke lanmò Jovenel, lanmò Jovenel pwoblèm ki rive, se yon atent a la souverènte nasyonal. Li pa nòmal pou yon chèf deta kote ke gen yon ekip moun aktyèlman ki te vote li, li pa fini manda li, e pou moun konplote avèk etranje pou elimine li. Li pa nòmal pou jistis la rete konsa. Nou konsyan tou, se vre, pè fondatè de lendepandans, nou genyen Jean Jacques Dessalines ki te yon ansyen esklav ki te batay pou ban nou endepandans nou, nou elimine li. E jounen jodi a, nou kapab di ke jiskaprezan nou pa gen yon fineray nasyonal. Nou di se istwa nou k ap repete. Jounen jodi a, nou konsyan ke prezidan Jovenel, li t ap batay pou l te kapab eseye mete kolektivite teritoryal yo a la kat, paske tout pouvwa nan santral, paske nou konnen ke se sektè prive a, se yon ekip mafya nan sektè prive a ki toujou kontwole pouvwa yo. Men le jour où yon chèf deta te panse a devlopman kolektivite teritoryal yo, kote depatman, konsèy depatmantal, konsèy kominal, m te kapab di konsèy kazèk, ki te travay de fason pou te kapab kreye estrikti, yon sant, m kapab eseye, m te ka di enfrastrikti nan kolektivite teritoryal yo, enben yo elimine l. Se byen domaj, paske nou di ke istwa genyen pou rann kont ke Jovenel t ap travay nan enterè kolektivite teritoryal yo. Nou di jounen jodi a, depi Jovenel mouri, nou konsyan ke Jovenel te fè dè demach pou achte yon ekip ekipman de fason pou kreye wout. Men avèk gouvènman an plas la jounen jodi a, li moute nou pa janm konnen kisa yo fè avèk ekipman sa yo. Nou konnen te gen pwojè, m te ka di w, an izin asfalt. Nou pa konnen kisa ki fèt avèk yo. Nou konnen te genyen sant Jèboplas kote ke ta genyen genyen anpil travay ki t ap fèt de fason pou t kapab pèmèt, m te kapab di w, rejenere forè nou yo, rejenere mòn nou yo ki pa gen anyen ladan yo. Enben, jounen jodi a, nou pa konn pwojè sa kote yo fèt. Nou gen yon pwojè elektrisite kote ke byen, du nord au sud, nou konnen gouvènman an te achte yon pakèt bann gwoup elektwojèn pou te bay peyi a kouran. Men n ap mande nou, kisa yo fè avèk yo? Sela ve di ke nou di gouvènman santral la, li menm, li pa wè nou mizè nou. Li pa wè soufrans nou. Li pa gen enterè pou l fè devlopman nan kominote nou an. Yo vle toujou kenbe nou lan mizè, lan soufrans, paske nou se moun andeyò, paske nou se peyizan. Men nou kwè ke li enpòtan jounen jodi a. Nou di ke nou menm, pa rapò a kontribisyon n nan peyi a, nou di li enpòtan pou n mobilize dyaspora a. Nou mobilize dyaspora a pou li kontribye nan devlopman lakay li. Paske nou menm nou di ke kòm pitit peyizan, nou gon responsablite moral pou nou pote kontribisyon nou nan devlopman lakay. Paske nou pa ka bliye lakay. Nou gon kote n te fèt. Nou gon kote paran nou te fèt. Jounen jodi a gen anpil mizè, gen anpil soufrans. Èske n ap kite yo konsa? Èske n ap kite yo nan kondisyon di deplorab kote jenn fi ap kale pitit? Kote ke jenn fi genyen 4, 5, 6 pitit, timoun yo, yo pa gen mwayen pou yo mete rad sou yo, yo pa ka manje. E lavi a chè. Yo abandone latè. Nou di ke li enpòtan, li enpòtan jounen jodi a, nou di ke nou pa kapab vire do bay peyizan yo. Nou pa kapab vire do bay peyizan yo, li enpòtan pou nou kapab akonpaye peyizan yo k ap soufri. Akonpaye, fò nou kontribye nan edikasyon yo, nan sansibilite yo. Nou konsyan ke peyizan yo gen difikilte pou peye lekòl timoun yo. Kisa n ap fè? Èske n ap kite timoun lakay nou yo pa al lekòl pou yo vin tounen yon ti bandi? Ou menm k ap bati bèl kay lakay ou jounen jodi a, si nou pa vle kontribye pou nou kapab ede boujonnen lespwa pou sak yo, ti bandi ki pa al lekòl jounen jodi a, se li menm ki pral fè, ki pral kidnape w demen. Se li menm demen ki ap santi ke l ap, li pral rayi pitit ou, paske pitit ou ka manje, li pa ka manje. Se li menm lè w vin an vakans ou di w ta renmen wè fanmi w yo, se li menm k ap fè kidnape w. Jodi a nou di ou menm dyaspora, nou gon responsablite moral pou nou pote men ansanm, pou nou mete men ansanm, pou nou boujonnen lespwa pou lòt yo. Nou di ke si ou gen mwayen pou nou mete ansanm, pou nou voye kèk timoun lekòl, pou nou aprann yo, pou aprann yo metye, pou jèn fi k ap kale timoun yo, pou nou kapab fè edikasyon yo, pou nou sansibilize yo de fason pou nou kapab eseye limite nesans timoun yo. Nou di ke li posib. Se sèlman pa edikasyon sa kapab fèt. Nou di ke nou gen pwoblèm dlo nan kominote nou an. Peyizan ap bwè yon dlo polye. Sous pwi yo, kote ki gen pwi yo, yo pa trete. Men nou konnen ke lè dlo a pa trete, li kapab maladi, li kapab bay dyare, li kapab tifoyid, li ka bay malarya, li ka bay kolera. Nou di ke li enpòtan nou menm nan dyaspora pou nou mobilize. E nou di ke Pou fè devlopman nan kolektivite yo, li enpòtan pou gen yon estrikti jiridik. Nou konsyan ke politik, relijyon, se sa k toujou mete divizyon. Youn nan reyalite ke n ap viv jounen jodi a, ke gwoup WhatsApp, teknoloji a, nou pèmèt, li pèmèt nou, nou rasanble fòs nou ansanm. Nou kapab kontribye pou nou kapab eseye kreye yon pwojè ki ka bon pou tout kominote lakay nou. Ou menm k ap tande m jounen jodi a, ki lan Makabe, ki lan Debouchèt, ki lan Dumont, ki lan Sobari, ki lan Wòch Jabwè, nou di se pou nou kontinye. E nou menm nou di ke trè byento ke nou ap envite, paske nou di nou genyen tout kolektivite lan Nò, n ap travay avèk yon òganizasyon, m te kapab di, n ap travay avèk Fondasyon Louise, ki prezan, m te kapab di, nan Piyon. Piyon se yon komin, se yon komin natirèlman, m te ka di nan nò peyi a. E n ap travay, epi nou di ke nou ap pwofite anonse ke, enben, fondasyon sa a, l ap òganize yon bal, yon bal, yon bal pou, m te ka di fundraising, yon fundraising kote ke se avèk Klass. E trè byento nou genyen, n ap genyen prezidant fondasyon sa a avèk nou sou radyo Dumont Inter, ki pral eksplike tout moun de tout gwo travay fondasyon sa a fè pandan egzistans li. E nou di ke nou se youn nan konseye jiridik fondasyon sa a. Nou ap travay tou avèk prezidant lan de fason pou nou fè pwogram. Nou di se sèl mwayen nou kapab ede peyi a, paske nou di ke peyi Dayiti envèsti nan nou menm. Nou gen jwenn chans prezan fè lekòl primè nan leta, lekòl segondè nan leta, nou fè inivèsite nan leta. Nou pa peye yon goud nasyonal. Se byen domaj, peyi a pa valorize resous li, nou oblije nan peyi etranje. Nou di ke nou gen yon responsablite moral, paske peyi sa a ki envèsti nan nou menm, pa le fèt ke pa genyen politik pou yo kapab ankadre jèn ki fòme nan inivèsite yo, nou oblije deyò. Men si nou deyò, nou konsyan ke nou gen responsablite. Nou gen responsablite pou nou amelyore kondisyon lavi nou. Nou gen responsablite pou nou amelyore kondisyon fanmi nou. Men nou di ke nou pa kapab abandone lakay. Paske nou di ke lakay se fòs nou. Lakay se zantray nou. Lakay nou, se nou menm ki pou fè devlopman lakay. Paske nou di ke jounen jodi a, nou pa ka konte sou ONG. Paske lè yon ONG rive sur le terrain, se chak fwa ke gen katastwòf, ONG a prezan. ONG a bezwen mizè nou, li bezwen soufrans nou pou l fè lajan. E lè nou di ke Kanada, Lafrans, Etazini, lè yo di y ap bay èd, se yo menm ankò, se ONG lakay yo ki vin distribye èd la. E pa gratis yo vin fè l. Yo ranmase lajan, lajan retounen ankò. Avyon yo pote èd la ban nou an, avyon an gon pri. Jounen jodi a nou di ke ekoute, se dyaspora a ki pou mete men ansanm pou li kapab eseye fè devlopman lakay li. E nou di ke pou dyaspora a, nou di ke gwoup WhatsApp la, li pa yon, m te kapab di, se pa òganizasyon ke li ye, li se yon outi de sansibilizasyon sitwayèn, kote ke pou n kapab rasanble fòs nou an dyaspora a, pou n ka mete ansanm, pou n kapab boujonnen lespwa pou lòt yo. Nou di ke si nou vle avanse, fè devlopman lakay nou tout bon vre, fò genyen yon òganizasyon ki an diyman anrejistre, kote ke nou kapab elabore pwojè an patenarya avèk, m te ka di, sitwayen yo, paske nou di ke fò nou patisi, fò nou kontribye nan edikasyon sitwayen yo pou yo ka patisipe nan devlopman yo. Ou kapab di m, tande m byen, ou kapab se yon sitwayen lakay ou, ou di ekoute pa gen lavi, men kisa w fè pou chanje lavi? Men sepandan nou wè chak jou depi gen gagè, tout moun al nan gagè. Chak jou moun jwe lotri. Men jounen jodi a, moun yo, yo pa gen lajan pou envèsti nan edikasyon pitit yo. Mwen di ke nou gen yon responsablite moral pou nou sansibilize sitwayen yo. Ou menm ki pastè, ou menm ki prèt, ou menm ki ougan, ou menm ki direktè lekòl, ou menm ki direktè whatever chapèl, nou gon responsablite pou nou kapab eseye sansibilize sitwayen yo pou patisipe nan devlopman lakay yo. Lè nou pale de sansibilizasyon sitwayen, sa pa vle di se pote lajan, ou ta pa gen lajan. Men pa kont, lè gen pwojè k ap fèt, fò w kapab kontribye. Kontribye bay tan w, bay enèji w. Pote kontribisyon, m te kapab di w avèk moun k ap travay yo. Paske nou di ke se yon fòm de patisipasyon ke l ye, li pa nòmal pou yon nonm genyen 3, 4 madanm k ap kale pitit, epi l bezwen lekòl, li bezwen lekòl piblik. Li bezwen sant de sante pou pitit li jwenn swen. Li bezwen wout pou lè madanm li, lè fanmi l malad, pou yo kapab vin ba l swen. Men sepandan, lè gen yon wout k ap fèt, li pa prè pou l bay kontribisyon li. Si gen yon lekòl k ap bati yon kote, li pa bay kontribisyon l. Li vle pou yo peye, yo peye l. Nou ka konsyan ke yo peye l. Men nou di ke fò nou travay, fòk nou pa. sispann òganize nou pou n kreye bon jan òganizasyon e dyaspora ap back up nou. Men nou di ke, nan kad emisyon jodi a la, mwen di si nou reyini ansanm, nou mobilize fòs nou, 2000 dola, nou kapab eseye inisye yon ti pwojè pou kominote lakay nou. Nou pran 2000 dola, n achte 10 ti kochon. Epi, kominote a oblije ap kontribye nan achte sondeble pou nouri kochon an. M panse si n pran 10 ti kochon, nou bay li bay 10 fanmi, epi nou kontribye nan achte sondeble, epi lè kochon an grandi, lè kochon an grandi, pwoblèm ki vini rive ke l ap fè pòte, e mwen kwè ke nou kapab pèmèt, jan m ta ka di w, bay chak sitwayen yon kochon. E nan sans sa a, nou kapab kreye yon koperativ kote ke n ap vann sondeble, kote ke peyizan an kapab jwenn sondeble a meyè pri, li kapab envèsti nan kominote a. E nou di ke li enpòtan, e nou voye yon kout chapo pou Fondasyon Margaret Thatcher, ki fè yon gwo atelye avèk Les Zamor, kote ke gen prè 100 timoun, 100 timoun, ou menm k ap tande emisyon sa a, li enpòtan jounen jodi a, se di ke pou nou bay Fondasyon Margaret bon jan jarèt, paske nou di ke se sèl mwayen ke nou kapab pèmèt okipe lespri timoun yo, paske nou di ke atizana, agrikilti, lapèch, se pa sèlman vetivè a nou genyen lakay nou, gen kilti vetivè a tou, nou di lapèch, se sa ki fòs peyizan. Nou di elvaj. Otrefwa, nou te kapab di se te kochon, bèf, kabrit, mouton. Se sa nou te konn elve. Lè te gon pwoblèm, se peyizan yo vann yon bèt, de fason ke pou kapab antere, voye piti yo lekòl, oubyen voye piti yo pati. Men jounen jodi a, nou konsyan ke jèn yo pa vle travay latè, yo ale fè elvaj. Tout moun ap rive pati. E nou di li pa posib, fòk nou konsyantize peyizan, se pou nou plante pou rekòlte, nou gen estrateji, gen estrateji ki pèmèt nou kapab redinamize tè a pou l pwodui, e nou panse ke li enpòtan, e nou di fòk gen òganizasyon non sèlman pou nou kapab fè edikasyon pèp la, pou nou mobilize de fason ke pou kapab ankouraje aktyèlman pwodiksyon agrikòl la, epi pou nou kapab eseye ankouraje, m ta ka di w, ankadre jèn yo pou yo kapab fè ekselans lekòl, paske nou di edikasyon an, nou kwè ladan l. Paske yon moun ki edike, li pa pral fè bezwen li nan sous dlo a. Yon moun ki edike, li pa pral koupe nenpòt pyebwa nenpòt ki jan. Yon moun ki edike, li pral limite nesans pitit li. E nou di ke edikasyon an, li enpòtan. Se pyès metrès nan tout nan devlopman. E nou di, nou menm, nou di ke kontinye mobilize. La sèl choz mwen ki rive, nou pa gen plizyè gwoup WhatsApp, men nou di ke lè gen yon pwojè ki rasanble aktyèlman tout kominote a, li enpòtan pou genyen yon òganizasyon sou plas ki ap sansibilize moun yo, menm jan ke nou wè nan Wòch Jabwen kote ke nou gen WOJA ki ap sansibilize sitwayen yo, kote ke dyaspora mobilize pou nou avanse. Mwen kwè ke pwoblèm ki vini, se sèl mwayen ke nou genyen k ap rive lakay nou, men nou di ke jounen jodi a, gen yon bagay nou dwe reflechi sou li. Pa gen kesyon politik k ap pale nan gwoup yo, pa gen kesyon de relijyon k ap pale nan gwoup yo, nou tout fè yon sèl. E nou di ke sa a pòte fwi. Nou gen egzanp aktyèlman Soba Gran Mouvman, nou gen egzanp Woja devan nou, e mwen swete pwoblèm ki vin rive ke dinamik sa a ki kreye la, dinamik sa a ki kreye nan kolektivite lokal yo, nou di ke se li menm pou nou blayi nan lòt kolektivite yo, paske nou di se sèl dyaspora a ki gen enterè pou lakay li devlope. Enben nou di ke nou raple w ke w ap koute Entre Nous, se yon emisyon ke mwen te ka di a karaktè edikatif, kiltirèl. Nou la pou sansibilize dyaspora pou l ka pote kontribisyon li nan devlopman lakay. E nou di ke gwoup WhatsApp yo se yon estrateji de mobilizasyon sitwayèn ke li ye. Nou dwe kontribye yo paske sa pèmèt aktyèlman dyaspora li travay nan rezo pou yo kapab konprann reyalite lakay moun yo. Nou di sa se enpòtan e nou di travay sa a, n ap fè l depi 91. N ap kontinye fè li. Nou di ke ou menm k ap koute nou aktyèlman sou baz yon mouvman, Dumont Mouvman, OPD, se Òganizasyon Peyizan an Debouchèt. Nou di se te yon gran plezi pou nou menm pou nou te kapab eseye anime emisyon espesyal sa a aswè a. Nou di lè a ap fè nou lagè. Nou di ke nou envite tout moun ki pa gen chans tande emisyon sa a, e y ap ka tande li sou gwoup WhatsApp yo, paske nou di l ap disponib, paske nou gen enjenyè nou, enjenyè Puchita, se gras a li menm ki rann emisyon sa a disponib, e m kwè ke n ap tande li, e nou di pa ezite, pa ezite kominike avèk nou, pa ezite, tou, m te kapab di, si gen yon pawòl, si gen yon bagay pou pale lakay ou, nou di ke li enpòtan, paske nou di ke gwoup WhatsApp la, nou konnen gwoup WhatsApp la, li gen yon dire de vi. Sa nou pataje, sa nou diskite nan gwoup WhatsApp yo, yo gen yon dire de vi. E nou di sèl mwayen pou nou genyen li, se swa sou YouTube oubyen Facebook, paske qu'on le veuille ou non, nou kapab stoke li, se mwayen sa ki egziste. E nou di ke radiodumondinter.com, se radyo pa w la, li branche 24 sou 24, ou menm sitwayen, kèlkeswa kote w sòti, radyo sa se radyo pa w ke l ye, pa bliye branche pou w tande Entre nous, se emisyon, kòm mwen di, se emisyon pa w la. Chak 7 è, branche pou tande emisyon pa w la sou radiodumondinter.com oubyen radio dumont, radio-dumont.com. Nou di ke se konsa n ap tèmine emisyon sa. Nou kapab di emisyon sa anrejistre nan estidyo Samuel Mondésir. Enben, nou di ke se yon gran plezi pou mwen ke m te anime emisyon sa a aswè a. Nou salye tout moun alawonnbadè. Nou salye enjenyè nou. Nou salye Margaretta. Nou salye tout lòt moun ki ap koute emisyon sa a. Nou di à la prochaine. Merci. Sa w wè?